Wi, ki vle di mwen m pa renmen sa n ap di a, ki vle di jou saba a li menm se yon jou pou nou mete an aplikasyon paske jou samdi a se li pou nou adore. Mwen konprann fòk gen yon jou pou nou mete a dispozisyon pou n sèvi Jewova. Se sa k fè m renmen Temwen Jewova, paske Temwen Jewova non sèlman yo aplike tout sa Bib la di, men yo mete yo an aplikasyon paske nou dwe sèvi Jewova jan ke l mande. Ou wè Advantis, Se inik pèp ou toujou jwenn ki mache nan kondisyon Labib mande la, paske nou menm nou gen respè pou jou saba a. Poze, ou wè Pannkòt la ou wè la, lè w ladan l, ou santi w gon on zanj k ap desann, w ap ouvè kò w. Pandansetan n ap pale de Temwen Jewova, n ap pale de Advantis, n ap pale de Pannkòt, m konnen premyè legliz Bondye konnen ki te egziste avan, li pa lòt se legliz katolik. Afè bagay katolik la sa pa ka sou moun menm. Non, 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 non. Non, non, sous pa konn bay de dlo a la fwa. Non, non, sous pa konn bay de dlo a la fwa. Non, non, pa gen sa. Yo, moun sa yo de levanjil yap diskite la, sa nap fè pou yo la baz? Ki afè de levanjil yap pale la? Yo pa yon cho non menn, degaje w frè. Enben se sa l ye, men pa gen koze di l ye la. Ou pa Nan tout pa Temwen Jewova. Afè jou saba, jou saba sa dwe respekte. Jou saba sa dwe respekte. Fòk nou chanje konpòteman, fòk nou asèpte, fòk nou chwazi. Mwen afè asèpte a, m pap janm pran bagay sa paske jou saba a tou fò nou aplike. Jou saba ou lwen la toujou. Imajine w nan katolik ou nan plimen balèn, pannkòt dòm danse tankou se dyab. Eskize m, eskize m. Kòm m tande n ap fè gwo diskisyon la, jis m wè de ti mesye sot vin mete yon bwa avèk yon wòch la, e de kisa n ap pale la menm? N ap pale de De relijyon. N ap pale espesyalman kòman pou yo kapab mete jou saba an aplikasyon. Talè mesye dam, ban m di nou yon ti bagay trè senp, trè senp, trè senp. Nou wè kòman ke n ap fè gwo diskisyon e n ap pale de Temwen de Jewova, n ap pale de Advantis, n ap pale de Katolik, n ap pale de Pannkotis. Gade kòman ti mesye yo vini, yo pran yon gwo wòch avèk yon gwo bwa, yo mete nan mitan nou, sèke pou nou kapab, se jis pou yo kapab wè si nou kapab arive goumen. Pou m di nou byen mesye dam, m te kapab di nou an mwen menm, vrèman relijyon an, relijyon ki bon an, li pa lòt bagay, se moun ki aksèpte non sèlman ou li Labib, epi tou ou obeyi, ou fè sa Bib la mande a. Pou mwen menm, m te kapab di nou se sa ki vrèman, vrèman relijyon an. Ou gen dwa katolik, ou gen dwa Temwen Jewova, ou gen dwa advantis, ou pa janm fè Bondye plèzi. M te kapab di tout diskisyon ke n ap plede fè yo, se yon pakèt fo diskisyon. Se yon pakèt fo diskisyon ke yo ye. M ta swete ke pou nou repanse bagay yo, se pa relijyon ki pral mennen w nan syèl la, paske sa k ap mennen w nan syèl la, se zèv ou. Se sa ou fè ki bon devan Bondye a. Se sa sèlman ki kapab mennen w nan syèl la. Antouka mesye dam, mwen menm sa m te ka di nou, m panse ki k ap bon pou nou, afè diskisyon, diskisyon, n ap fè diskisyon tout jounen, sa ap pale de se sa ki pi bon, se sa ki pi bon. M ta swete ke pou nou mete tèt ansanm, pou nou kapab konprann reyalite a, paske reyalite a se pa relijyon, reyalite a se pa sa ki reyalite a. Reyalite a, an nou gwoupe nou ansanm epi pou nou fè yon chèn solidarite. Se konsa m te kapab di nou si toutfwa, si toutfwa te gen tèt ansanm, depi kòmanse nan legliz yo, soti nan legliz yo, rive nan peyi nou Ayiti, m te kapab di k ap soufri yon gwo kriz nan moman an la. Si toutfwa te gen linyon antre nou menm, m kwè ke pa t ap gen tout diskisyon sa yo nan mitan nou. Mesaj sa a se yon ide de frè Ruben Gustave. Ou menm ki chita k ap pale de relijyon, relijyon pa ka mennen w okenn kote. Men, vrèman relijyon an, se moun ki aksèpte e obeyi avèk pawòl Bondye a. Aprè ou fin gade videyo sa, pa bliye pa neglije pataje l. Pataje l, pataje l sou tout lis kontak ou. Se te zanmi w, Frè Ruben Gustave.